Di Muscadin fon debake nan mache, kòman mache, mache kisa sa? Nan Tigwav? E gen 2 nèg, gen 2 nèg kale. Kounye a Muscadin, li pa fè bri ankò non, apa l pa pale non. Gen 2 nèg kale, yo tonbe yo pa leve, manch long nan men yo rèd rèd wi. E Musca wi, li frape yo wi. Kòman mache sa rele Tigwav ankò? A mache kisa sa nan Tigwav? E misye debake wi apa. Misye nèg, e sa li pa gen teritwa. Gen 2 nèg ki tonbe pa leve, manch long nan men yo wi. Yo tap fouye moun sou wout la, Muscadin genlè tap pase, yo pa konn si, oh, konnen kounye a gen blende, yo pa konn si e li. Nèg yo tap fouye moun sou wout la, manch long nan men yo wi. Epi Muscadin kwaze a nèg yo nan bren an, e yo tonbe, yo pa leve, manch long nan men yo wi. Antouka, mache mango, mache mango, awa Vilmé, ou konn bagay la Vilmé. Mache mango, mache mango, nèg yo vini kareman ap fouye moun, yo genlè pa konn si Musca konn fè lèl la, ou konnen, yo wè kay kraze, yo vin pran blòk, yo konnen e pa lèl Musca, e pa lèl Musca, epi misye te nan lèl la, epi lal fon rive, li fon panta sou nèg yo, al tou lè 2 tonbe, manch long nan men yo, m di w, e pa manch kout non, manch long nan men yo, nèg yo tonbe yo pa leve, ochan pou Musca, e menm si w di sa n vle mesye, nan mache Vyalè. Luc. Mache, nan e mache mango l rele yo, m kwè. Yo al jwenn bawon, yo al jwenn bawon wi. Eben koute, sa vle di ke mwen menm, mwen pap ankouraje dezòd. Men nou gangle Pòtoprens, si yon bato vini depi se pa lòd briganday li pote, e sa k fè mwen tande byen, m son nèg responsab. Pa gen enterè pou bato a vin Pòtoprens oubyen Tigwav. Paske dayè son depatman Lwès nou gangle. Pa gen ankenn kote nan depatman Lwès la ki bon. Menm Lagonav la te kòmanse epanye, tanzantan n ap fè briganday ladan l. Sa vle di ke pa gen ankenn kote bato pral vin nan Lwès. Bato ap rete nan Sid. Ke Leta pran responsabilite l pou yo debake bato a. Y ap sèlman asire yo bato a se siman l pote. Dayè, bagay sa l ka kreye deblozay. Poukisa? M pral di nou, genyen chanm komès ak endistri nan Sid ki sòti yon nòt. Ekoute, ekoute lasosyete. Chanm komès ak endistri nan Sid peyi Dayiti a, li di li etone pou l aprann gon bato ki pote siman ki sòti nan peyi Kolonbi. Kareman yo entèdi l debake sa l pote yo sou pò Sen Lwi di Sid la. Eben, chanm komès ak endistri li rekòmande ak Direksyon Jeneral dè Dwàn ou ak ministè ki sou tèt li, kidonk Finans m kwè, pou yo pran tout mezi nesesè pou yo fè enspek, a pa pawòl la, e sa m ap di w la, a pa sa m t ap di w la, men chanm komès nan Sid, men l repete pawòl mwen, bon e mwen, non, m potko wè nòt la. Men se menm pawòl la, les grands esprits se communiquent. Se konsa bagay la ye, tande byen. Sa vle di ke yo di ke yo mande, yo rekòmande ak Direksyon Jeneral de Dwàn a oubyen ministè t sou tèt li, m kwè se Finans, pou yo pran tout mezi nesesè pou yo byen fè enspekte bato a, pou yo ka asire l li satisfè tout nòm ak egzijans règleman enpòtasyon nan peyi a. A pa koze a. Donk Chanm komès ak endistri nan sid peyi Dayiti, li mande otorite peyi yo tanpri souple pou montre bòn fwa yo pou fasilite lavi reprann sou rejyon yo. Yo di gang ame ti mesye Ariel yo, ti zanmi Ariel yo ye pase si w ap fè sa la, ou yo bezwen vin Pòtoprens, se menm zanmi yo ye, zanmi zanmi. Tande byen, al mande Vitelòm se menm zanmi yo ye. E li di ke gang ak nèg ak zam yo k ap simen latwoublay sou tout wout la nèt, k ap ransone transpòtè yo, ebyen ki vin fè pri machandiz yo k ap monte pye bwa nan sid peyi a. Nan sa k gen pou wè ak komèsan yo, ebyen yo di ke yo nan difikilte pou yo bese pri paske bagay yo two chè. Donk chanm komès ak endistri, li di l refize pou l kwè otorite nan leta a kapab yo menm, alò m ap di lè n ap pale fransè, Lè w di otorite, feminen, elle-même, elle-même. Souvan n fè ti erè, se yon ti flay ki glise. E pale franse a, se yon lang ki bay ti pwoblèm wi. Li bay ti pwoblèm. Ebyen, tande byen, yo di ke, li di, nou pa ka kwè, nou refize pou n kwè sa, pou otorite nan leta yo menm, yo sèvi obstak avèk demach sitwayen yo. E n pa gen leta, mèt la. Donk, Chanm Komès ak Endistri, li di ke Li konseye yo sajman pou yo retounen sou desizyon sa a pou fasilite gon solisyon plis rapid, plis senp pou ke bato a kapab debake nan pò a kòrèkteman, paske yo pap vin Pòtoprens, Pòtoprens se yon vil ki gangle, yo pa ka vin Pòtoprens. Nou klè sou sa, hein? M pral fè n tande entèvansyon sitwayen yo, m te pran ekstrè sa sou Tande Koze. Tande koze bèl e byen prezan. Enben m pral fè nou tande jisteman sitwayen k ap pale la yo kisa y ap eksplike rezon bato a li rive nan Senlwi di Sid e mwen di l èske moun nan Sid pral kite listwa Desalin nan repete avèk Ariel Henry plis pase 200 lane. Moun Wanament bay sinyal la. Se pa dezòd n ap ankouraje, men n s on peyi ki pa gen leta k ap dirije anyen. Sa di on peyi gangle, gon pò ki nan Sid ki ka fasilite lavi reprann sou rejyon an, ke leta aranje l pou l garanti sekirite nan pò la pou ke yo kontinye chèche lòt bato, lòt antreprenè nan Sid ki gen mwayen nan Sidès, nan Grandans, nan Nip, eben, puiske bato a, m wè bato a byen akoste la, byen rilaks, sa di, nou bezwen plizyè de sè peti bato, e n bezwen plizyè, plizyè de sè peti bato n bezwen debake la, rèd, rèd, rèd. Sa vle di ke, pa vin bay moun yo endèk la, talè w tande, n a voye lapolis sanwont, en polisye sanwont, ki pa menm ka manje. E Mariani nèg debake yo tout kouri e yo pa gen anyen nan men yo. M konprann yo sove tèt yo. Dayè gen yè si nèg yo pa sove tèt yo la nèg tap manje anba kout bal. Talè wa tande yo al pete bal sou moun nan sid. E yap koute Ariel kap fè yo fè makak. Men moun nan sid pa griye dan pa griye tou non. Sa vle di.